M ap di nou yon bagay moun mwen yo. Se pa bèl rad ki fè w danse lwa. Mete bèl rad pa règleman, mete bèl rad pa vle di ou pwofonde nan lwa. Èske n tande sa m di nou? Se pa bèl rad. Ou ka gen gwo rad ou pa gen ni règleman ni lwa. Se pa bèl rad, se pa gwo rad ki fè moun danse lwa. Lwa li menm, se yon reklamasyon. Ebyen se pa ou menm ki mande l pou l danse nan tèt ou, lwa a chwazi w depi lè w tou piti. Gen anpil moun, yo mete bèl rad, men se fèt kiltirèl, men sa pa gen kenn rapò pou wè avèk zanj. Sa pa gen kenn rapò pou wè avèk lwa, avèk mistè yo. Se sa k fè yo di nou lwa yo se mistè. Si lwa yo se mistè, se pa kesyon de rad. Se pa rad ki fè ke lwa a pwofon sou ou. Rad pa vle di anyen. Rad la se yon senbòl. Se yon senbòl kote ke chak lwa yo gon senbòl, yo gon koulè menm jan yo gon totèm. Men, se pa rad la ki pral fè de ou menm yon gwo sèvitè lwa. Gen moun ki pa gen bèl rad men poutan moun sa yo, yo sèvi lwa ak règleman, yo sèvi lwa ak prensip. Se pa mete bèl chive, mete bèl rad, mete bèl pantalon, bèl sandal, mete vèvè sou rad, mete vèvè sou po ki vle di w se sèvitè lwa. Ou te mèt te fè tout vèvè lèsen sou po kò w. Ou te mèt te mete tout vèvè lèsen sou rad, sa pa vle di w mistik, sa pa vle di w gen règleman. Sa yo se dekorasyon ke yo ye. Dekorasyon pa vle di pwofondman nan mistik. Dekorasyon pa vle di ou metrize mistik la. Gon seri de ti granmoun nan plenn yo, gon seri de ti granmoun nan tèt mòn yo, yo pa gen bèl rad, yo pa abiye, men yo gen règleman, yo gen doki nan men yo, yo genyen metriz kisi, yo gen metriz mayonbe, yo gen metriz règleman. E yo se bon nganga ke yo ye. Donk, yonn nan bagay pou nou konprann se ke lwa yo senp. Lwa yo pa nan konplikasyon. Se pa menm mouchwa ki pèmèt ke ou kapab rele yon lwa. Sa yo pa gen kenn rapò. Lwa a vini pa rapò a preparasyon kò w, pa rapò ke li chwazi w, li di oke tèt sa a m chwazi l m ap danse ladan l. Men se pa bèl rad. Gen yon seri de moun lè yo pral nan vodou met bèl rad, ou ka ale nan yon fèt kiltirèl, men se pa nan seremoni lwa w ale. Lwa se bagay ki senp. Se pa rad pou nou mete sou nou ki bèl, men se mantalite nou pou nou chanje. Si nou mete bèl rad epi nou sal nan lespri sa pa vle di anyen. Paske fòk nou sèvi lwa yo ak sentete, ak purte. Nou ka bouke mete bèl rad sa pa vle di anyen. Se pa bèl rad ki bay koneksyon ak lwa. Se pa fè vèvè sou po, mete gwo gwo vèvè sou po kò, nan chapo, tout kote, epi w pral di non. Nan sa ki gen rapò avèk dekorasyon oubyen nan yon anbyans kiltirèl, ou kapab mete ti vèvè w oke pa gen pwoblèm. Men si w konnen vèvè a, ou mete l sou po kò w oubyen w mete l nan rad se pou w montre ke w gwo sèvitè ou twonpe w. Se pa ni mete bag ki fè w gwo sèvitè. Ebyen chak moun, lwa yo pran nou nan yon dimansyon. E se lwa yo ki bay dimansyon, se espri yo, se kote w soti ak ba w dimansyon. Gon lòt bagay moun yo toujou di, M se moun gwo lakou, pa gen gwo lakou, pa gen ti lakou. Tout lakou granmoun. Men se respekte prensip lakou yo. Anpil fwa, se pa lakou yo k pa granmoun, men se fason nou aji, fason ke nou konpòte. M ap di nou, bèl rad, mete bèl bijou, bèl bag, sa pa vle di ou se gwo sèvitè. Pi gwo sèvitè yo, se moun ki respekte règleman, se moun ki mache nan prensip lwa. Lè w se eritye lwa, lè w se eritye Lafrik Ginen, meyè bagay la, se rete nan prensip. Gen anpil moun ki mete bèl rad, ebyen yo nan yon anbyans festival. Men yo pa nan yon anbyans ki gen espirityalite, yo nan rejwisans. Se menm jan se pa gwo tab, se pa gwo seremoni bèt ki fè lwa vini. Èske n tande? Lwa li menm, ki se yon van k ap vante, van vante sou moun li vle. Gen preparasyon oubyen lwa vle pase, l pase. Gen anpil grimastay, anpil radòt ki pa gen kenn rapò pou wè ak koneksyon nan lwa. Mete bèl rad vle di ke ou pwòp. Mete bèl rad vle di ke ou pwòp, ou abiye, se pa sentete. Bèl rad pa sentete, bèl rad se tou senpleman li gen rapò avèk konvenans sosyal. Bèl rad, yo gen rapò avèk pwotokòl e konvenans sosyal. Bèl rad pa gen rapò ni ak sentete, ni ak espirityalite. Èske n tande? Bèl rad, se yon fason pou konfòme w a on seri de prensip ki reji yon sosyete. Men, se pa bèl rad la ki pral fè yo wè nan ou menm, ou se fanm Mlenba, ou se fanm Jatibwa Kentopala, ou se fanm Simbiganga, ou se pitit Manboyinan, ou se pitit Bazou mennen w Angòl. Non. Sa ki enpòtan, se konpòteman an. Gen moun ki mete bag, ki fè tout dekorasyon sa yo, epi yo pa mistik. Mistik la, se nan prensip li chita. Li enpòtan pou w toujou ale nan vodou pwòp, met ti deodoran anba bra, met ti pòfen, men m ap raple w pou m di w ke se pa bèl rad yo tou ki vle di ke ou nan sentete oubyen nan koneksyon avèk lè sen. Bèl rad pa t janm vle di purte, bèl rad pa t janm vle di sentete. Sentete a se nan ou, se nan lespri w, se nan kò w li dwe ye. Pirifye nou dabò, ebyen lè sa, n ap itil. Men si n ap mete bèl rad, anpil nan nou pafwa mete bèl rad blan, epi nou gen anpil, nou gen anpil, e m kapab di souillure, nou gen anpil anvoutman pandan nou gen gwo rad blan, rad blan, tèt mare tou de blan, tout kò nou, soulye nou blan, epi nou move moun. Ebyen ban m di nou sa byen, pureté a se nan lespri nou pou l ye. Pwòprete a se nan lespri nou. La propreté de l'esprit, ebyen l ap fè efè sou kò fizik la. Lè espri a sal, l ap detwi kò fizik la. Ebyen, nan jan nou dwe konpòte, se bat pou nou gen yon bouch ki sen, yon bouch ki pur, yon bouch ki pa nan bay manti, yon bouch ki pa nan detwi moun. Ebyen, lè ke bouch nou sen, lespri nou sen, lè sa li vin konfòm ak rad n ap mete yo. Men lè ke nou pa sen, men se lè gen seremoni, nou pa sen nan lespri ni nan bouch, lè gen seremoni, se lè sa nou mete bèl rad pou nou vin fè wè nou plis sanble madigra mal maske a Bonaye men fò.